Bonjou, bonswa lemond, kòman nou ye? Jodi a m vin pote yon gwo nouvèl pou nou. E yon nouvèl ki fè sezi tout Ayisyen, tout moun k ap viv ann Ayiti. Èske nou te konnen Ayisyen kounye a pral bezwen viza pou fè skal Panama? Kèlkeswa kote w ap soti, ou mèt te gen rezidans peyi a, depi w pa gen viza tranzit ou p ap ka fè skal. Dezyèm kesyon an, kilè Copa ap kòmanse repran vòl yo? Èske l ap pran jiyè oubyen out? Nou pral wè sa. Epi, m ap tou sonje nou, pa bliye lave men nou pou kesyon kowonaviris. Dakò? Wè, jan anpil moun konnen ke Panama li sitye li nan Karayib, se yon peyi komèsyal ki genyen nan sant Karayib lan. Enben nou konnen anpil moun ap vwayaje, sitou ale nan lòt peyi, yo toujou fè eskal nan Panama. E, ebyen, yon dekrè ki fenk soti la a, Panama pran dekrè sa a ke Ayisyen p ap ka fè eskal lakay li san l pa gen viza. Sa di ke pou Ayisyen fè eskal Panama kounye a la, w ap bezwen yon viza de tranzit, viza Panama a. Kèlkeswa kote w ta prale nan mond lan, depi w ap pase Panama, fòk ou fè eskal Panama, depi w gen nasyonalite ayisyen, fòk ou genyen yon viza de tranzit. Lè w gen nasyonalite ayisyèn nan, w ap pase Panama. Mezanmi, bagay la vin pi konplike pou Ayisyen yo k ap vwayaje, sitou Ayisyen ki te gen pou te ale Giyàn Anglèz, Giyana, e pou te ale Sirinam, pou te ale nan lòt kote nan Karayib, nan Amerik lan, sitou Brezil, Chili. Ebyen, Ayisyen sa yo kounye a la, pou nou vwayaje, pou nou pase Panama pou nou fè eskal, n ap bezwen yon viza de tranzit. Bagay la vin pi konplike. E menm si w te gen rezidans Brezil, menm si w te gen lòt rezidans, depi w pa gen nasyonalite brezilyen oubyen lòt peyi yo, ou p ap ka pase Panama san w pa gen viza de tranzit sa a nan men w, sinon Panama ap voye w tounen pou Ayiti. Bagay la vin konplike. Sitou ansanm avèk Ayisyen ki te gentan gen viza Brezil 3 mwa yo. Anplis, w ap bezwen yon viza Brezil plis yon viza Panama. Paske menm si w gen viza Brezil nan men w, ou pa gen viza Panama ki se viza de tranzit lan, ou p ap ka pase. Menm si w ta pral Giyàn Anglèz, Giyàn bay Ayisyen pase san viza, bay Ayisyen antre lakay li san viza, ou pa gen viza tranzit Panama, ou p ap ka pase. Menm si w te gen yon viza Sendomeng, ou pral Brezil, ou pral Giyàn, oubyen ou pral lòt peyi, fòk ou genyen viza de tranzit Panama a nan men w pou ou kapab pase. Se sa k fè kounye a la a, n ap tann pou nou wè kòman nou kapab fè pou n kapab twouve viza Panama sa a. Ebyen, kisa pou n fè? Se ke w te tann, paske dekrè a fenk soti la a, li soti nan mwa jen an la, ebyen li an vigè deja, pou nou wè aprè kòman Panama pral fè, èske se nan konsila Ayiti an nou pral tcheke pou nou kapab jwenn viza Panama sa a, oubyen èske se yon sit an liy yo pral mete pou nou jwenn viza sa a, èske se yon viza elektwonik n ap bezwen, èske se sou paspò fizik ou y ap mete viza sa a pou ou. Kounye a la sa nou genyen pou nou fè, se pou nou rete tann, epi toujou rete anba enfòmasyon Alpha Turismo yo ki se chanèl Jean Rony Claude lan, pou nou kapab toujou jwenn bon enfòmasyon pou ki genyen sou dosye sa a, paske Ayisyen p ap ka fè eskal ankò Panama san li pa genyen viza Panama. Anpil moun ki te gentan achte biyè pou Guyana Anglèz, pou Suriname, moun sa yo kounye a la, depi kounye a la, mwen swete nou chèche enfòmasyon pou nou kapab konnen kijan sa pwal ye pou nou kapab mete viza Panama de tranzit lan. Abòde dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon an se ke kilè Copa ap revole? Copa te bay dat 26 jen pou 3 jiyè pou l te rekòmanse vòl yo nòmalman. Ebyen, swit avèk konfinman an, Panama li menm, li pwolonje lakay li, Copa pwolonje, repwolonje dat yo ankò. Sela vle di ke, si gen anpil moun ki te gentan panse ke t ap vwayaje apati de 26 jen ou 3 jiyè pou kontinye, e soti Ayiti, Sendomeng pou ale Guyana, pou vini Brezil, pou al Chili, ebyen, Copa li pwolonje dat sa yo pou mwa dout lan. Sela vle di ke, swit ansanm avèk dekrè sa Panama pran an pou pwolonje konfinman lakay li, ebyen, Copa li menm li oblije pwolonje dat yo, paske syèj santral Copa se Panama li ye. Dakò? Se Panama li ye. N ap swiv tout rès videyo a jiska lafen pou nou kapab konnen egzakteman kilè ke w pa vole avèk tout rès enfòmasyon yo. Nou pral kontinye ansanm avèk lave lèmen pou kowonaviris. Jan mwen te di nou an, mezanmi, tout moun ki te gen biyè e pou te remake, tout moun ki te gentan gen lide pou te achte biyè pou ale vwayaje, swa ale Giyana anglèz, oubyen ale Giyàn fransèz, oubyen ale Sirinam, ale Brezil, vini Chili, Ekwatè, Venezyela, tout zòn sa yo, li posib pou yon moun pase fè eskal Panama ladan yo. E alò, nou wè Panama li menm, li pa aksepte Ayisyen nan tout peyi ki nan Amerik lan, li pa aksepte Ayisyen, li pa aksepte Kiben, li pa aksepte Dominiken, li pa aksepte Ekwatè yo, Ekwatoryen yo, li pa aksepte Sirinam yo. Moun ki lakay, moun ki sot Sirinam pase lakay li san viza. Apre sa, tout rès peyi ki nan Amerik lan kapab pase Panama san viza, yo kapab fè eskal Panama san viza. Tout peyi sa yo sot site la pou yo ki se premyèman Ayiti, Repiblik Dominikèn, Repiblik Ekwatoryèn, Sirinam e Kiba. 5 peyi sa yo, yo pa gen aksè pou yo pase Panama san viza. Mezanmi, an nou fè anpil atansyon, mwen pral pote rès enfòmasyon yo pou nou, swiv rès videyo. Jiska mentnan, Giyàn Anglèz toujou aksepte Ayisyen nan menm liy ke Ayisyen te konn antre Giyàn nan. Se sa k fè nou pa konnen. Men, nou mete w an vijilans pou w kapab pran prekosyon. Kounye a nou konnen, tout moun ki te gen pou vwayaje ki t ap pase fè eskal Panama, y ap bezwen yon viza de tranzit pou yo fè eskal Panama. Menm si ke w pa ta remake vòl lan, si w pa gen viza, lè w rive Panama, imigrasyon ap voye w tounen. Se tout enfòmasyon sa nou te genyen. Abòne avèk chanèl la pou plis detay, pou nou kapab jwenn pi bon enfòmasyon sou rès videyo ke nou pral lage yo. Mèsi.